Frè m ak sè m, dan le Senyè, mwen salye nou dan le non Jezi ki gen tout pouvwa. Se te maten ou pral jwenn videyo sa e mwen di w bonjou. Se te aswa ke ou pral jwenn videyo sa, mwen di w bonswa. Kòman nou ye frè m ak sè m yo? Ankò se temwanyaj pa m ki antre lakay nou. E swete ke si pòt nou te fèmen, ouvri l pou temwanyaj pa m ka antre lakay nou. Bon, samdi a m t ap pale nou e m t ap di sa bon m genyen pou m vini di sa Bondye fè nan lavi m. Gen moun ki t ap di tann dat m ap pale epi m pa janm di sa Bondye fè nan lavi m. Mwen ta renmen yon frè, yon sè di m, èske li ka fin di sa Bondye fè nan lavi l pandan yon ane, pandan yon mwa, pandan yon jou? Mwen ta renmen yon moun fè yon kòmantè pi di m èske li ka di sa pandan yon ane, pandan yon mwa. Enben, frè m ak sè m, pa bliye mwen te di nou konsa, mwen fèt nan yon fanmi ki konn bay kochon chak ane, ki konn bay bèf chak ane, ki konn bay kabrit chak ane. Men, Bondye fè m gras, li fè m pa pami moun sa yo. Mwen fèt an 89, depi mwen tonbe sou tè sa a, mwen koumanse konnen sa k rele pèsekisyon. Lè m te genyen 5 an, manman m te mete m lakay, nan gran lakou lakay granpapa m, pandan papa m te fè yon aksidan machin. Zanmi m, frè m yo, mwen koumanse konnen mizè, kalamite depi nan laj sa a, laj 5 an. Pafwa, nou grangou, mwen menm ak yon frè m. Pafwa nou grangou, pafwa nou swaf dlo, nou pa genyen moun ki pou ta ede nou. Men Bondye koumanse fè wout pou mwen depi nan laj 5 an. Yon jou, pandan mwen chita konsa mwen menm ak yon gran frè m, mwen wè yon kouzin mwen ki parèt pa t gen bon lespri. Epi, kouzin nan wè jan n ap pase a, n ap mal pase. Kouzin nan kè l touche l, li pran nou. Gran frè m nan te ka mache. Li pran m, li mete nan do l, li ale lakay matant mwen an ansanm avè nou. Lè li rive lakay li, matant la ansanm avè nou, nou kòmanse ap manje. Jou a nou rive a, nou sitèlman manje, nou gonfle. Enben, mwen fè tout tan m lakay matant lan. Ebyen, matant lan te konsidere m tankou yon pitit vant li. Li te konsidere m tankou yon pitit li e fò yon moun ta konnen tout ti bagay anndan kay matant mwen sa pou ta konnen mwen menm se pa yon pitit gason m ye. Zanmi m yo, lè mwen genyen 8 an, gran frè m nan di konsa, manman m vin rive, manman m vini lakay li. Gran frè m nan di konsa, mwen menm, mwen p ap ret andeyò, mwen pral jwenn manman m. Gran frè m nan pran wout, li ale lakay manman m. Mwen menm ki pa t gen bon lespri mwen rete lakay matant mwen. Mwen rete lakay matant mwen an, matant mwen an renmen m, li renmen m. Sèlman matant lan renmen m, tout kote matant lan ap fè, mwen la avè l. Matant lan pral nan jaden, mwen la.